Lese m di nou ke moman n ap pale pou aprèmidi jedi an la, genyen direktè depatmantal Latibonit polis lan. N ap pale de Jacques Adair. Misye fè yon bèl kou kote ke gen plizyè bandi baz Gran Grif ki tonbe pou aprèmidi jedi a nan zòn Lyancourt. Byen ke mwen pa ka bay chif lan, men m si e sèten ke genyen Désir Venès ki avè m la, misye ki pral ban nou dè detay, men m ka di nou Jacques Adair ki se direktè depatmantal polis Latibonit lan, misye kòmanse mete pye l atè e pou aprèmidi jedi ki se 4 septanm 2025 sa, gen plizyè bandi baz Gran Grif ki tonbe nan Lyankou. Men an menm tan tou fò nou di tou, n aprann gen nenpòt 2 polisye ki sòti blese men ki pa grav e k al pran swen ka yo nesesite pou aprèmidi jedi an. Kòm Jacques Adair te di ke se an lyon devoran ke l pral aji nan depatman Latibonit pou ke l kapab kontrekare aksyon baz Gran Grif yo mete avèk mesye kokorat 100 ras yo, èske Jacques Adair vrèman misye kòmanse aji an lyon devoran kote ke ebyen l kòmanse frape seryezman ebyen plizyè bandi nan baz Gran Grif. Men an menm tan tou lese m di nou, nan komin Kenskòf m aprann tou jounen jedi an gen plizyè lokalite ke bandi yo kontinye ap fè kout bal chante e sa ki kreye anpil van panik lakay sitwayen yo. Jimmy Cherizier alyas Barbecue, misye nan yon videyo ke l fè li di klèman ke si moun Solino, Dèlma 24, Dèlma 30 e Nazon si yo vle retounen sa se afè gade yo men si yo pa vle retounen sa se afè pa l paske li menm li konnen klèman ke l te nan goumen l te nan gè kidonk enben dega yo fèt li aksepte ke Viv Ansanm fè dega yo men yo pa ka repare kòmsi l pral di ke Viv Ansanm pral repare bagay moun yo pou moun yo enben li te nan gè. Nòmalman ke li viktim, li viktim moun tou. Men gen anpil enfòmasyon k ap fè kwè ke selon defansè dwa moun ki se Pierre Espérance, misye konfime ke gen KPT an epi gen gouvèneman Fils-Aimé an, mesye yo negosye, yo voye lajan bay ekip Viv Ansanm nan pou pèmèt ke moun kapab retounen nan yon ansanm de zòn. San n pa bliye tou, gen koze revokasyon PM Fils-Aimé k ap pale andedan e KPT an zanmi entènot nou yo. San m pa pran twòp tan, ban m ale avèk Désir Venès nan nivo Latibonit, jan m te di l lan, Jacques Adair ki vrèman ap aji an lyon devoran. Désir, kòman nèg ye frè m? Felisitasyon nou la n ap kenbe, nou djanm, trè kontan pou nou ansanm aprèmidi a nan kad edisyon sa pou n pote e tout detay sou entèvansyon lapolis rive fè nan komin Lyankou e pou kapab trake nan dènye retranchman bandi baz Gran Grif yo ki okipe espas sa a depi 16 jiyè ki ap piye, mete dlo nan je popilasyon an, ebyen jodi an e direktè depatmantal polis lan nan Latibonit sou kowòdinasyon ni ebyen e Jean Jude Chéry ak tout kòmandman polis lan nan nivo depatman Latibonit mennen yon entèvansyon ki stope pou pi piti 7 bandi baz Gran Grif, tankou jan w sot di l lan, genyen 2 polisye ki blese lejèman e se te tout yon popilasyon ki te aktive nan kad konba sa e nan minit ke n ap pale a la operasyon yo relanse ankò nan komin Lyankou pou wè si yo kapab trake bandi baz Gran Grif yo pou yo sispann bay pwoblèm nan kominote sa a, Blaise Peterson. Désir, ou konnen mwen avè w nou pa renmen bay chif men ou menm ou konfime ke, ou konfime e presize an menm tan paske presizyon an li enpòtan paske ou di ke e gen 7 bandi e baz Gran Grif ki tonbe andedan Lyankou sa vle di ke se konfime se 7 bandi ki tonbe e gen 2 polisye ki te nan entèvansyon an ki yo menm blese. 7 bandi se sa ke nou menm nou jistifye e konfime e Blaise Peterson e genyen de lòt ke nou pa wè e jiska prezan mesye baz Gran Grif yo e tèt yo cho nan komin Lyankou e yo gen plizyè blese nan men yo e nèg sa yo depi yo nan konba yo gen mò li pap fasil li pap difisil pou konnen paske se full otomatik tou senpleman ke yap tire pou yo kab rekipere ansanm kadav yo e lapolis gen posiblite pou l verifye e gade e nan chak zòn yo lè nèg yo gen moun ki tonbe paske yo gen drone capture d'image e sous polisyè e de sous ki prezan nan komin Lyankou konfime yo menm yo konstate 7 kadav oran bandi baz Gran Grif yo. Sa vle di konfime e Jacques Ader mete pye l atè a jodi an an Lyon devoran e jounen ki egzakteman jedi 4 septanm nan pou aprè midi sa genyen e 7 e 7 vòlè 7 bandi baz Gran Grif ki yo menm tonbe e jodi an la de sous polisyè konfime ke e kadav yo kontwole youn apre lòt. E se wi, e egzakteman Blaise Peterson. E jiska prezan, e lapolis nan nivo depatman Latibonit toujou gen de karans de materyèl. Se avèk zong, sa ou tande ki fèt lan la li rive, pandan Jacques Ader te fin fè pwomès avèk popilasyon an pou l te stabilize zòn Gwo Mòn, nan Wo Latibonit pou l te desann. Jacques Adair pa menm ko desann nan Ba Latibonit, se sou kowòdinasyon l avèk responsab yo ki nan Ba Latibonit, a teknik, epi yo rive e fè kokennchenn viktwa sa jodi an, ki mete kè kontan lakay moun ki nan Lyankou, lakay moun ki nan Ti Rivyè, lakay moun ki twouve yo nan Vèrèt, e yo mande lapolis pou yo kontinye e Blaise Peterson nan kad entèvansyon ak operasyon yo, pou yo sispann kite se bandi yo k ap fè atak ofansif sou popilasyon ak sou lapolis, paske pi gwo plan mesye baz Gran Grif yo, se pou yo pran kontwòl komisarya Lyankou. Yè swa, se pa de katouch yo pa t fè chante nan kominote Lyankou 3 zan, e te genyen divès manm nan popilasyon sivil lan ki te soti blese, e de nèg ki fè pati selil otodefans ak rezistans yo ki te touche pa bal pandan yo t ap eseye donk evakye bandi baz Gran Grif yo ki t ap fè penetrasyon pou yo t ale dirèkteman nan komisarya Lyankou a. Trè byen Désir, sa vle di ke, e si m konprann byen Désir, se ke nan nivo Lyankou, piske se la nèg yo gon yon gwoup nèg ki baze nan zòn sa, paske vrèman fyèf nèg yo se nan Savyen, men nèg yo gon gwoup nèg ke yo mete k ap bay pwoblèm nan nivo Lyankou, m sonje resaman, e se nan Lyankou te genyen e 3 polisye udmo plis yon sivil ki te mouri si m pa twonpe m, e se la tou te gen yon ajan UTAG ki te mouri resaman, sa vle di ke Lyankou se yonn nan gwo kote ke nèg Gran Grif yo baze yo. Sa vle di jodi a la ke Jacques Adair, misye li kòmanse voye yon siyal klè bay bandi yo. E defèt tankou jan w di l lan, Blaise Peterson, Jacques Adair depi nan enstalasyon l li te klè, li te di li vin nan depatman Latibonit an lyon devoran, li te mande sipò ak patisipasyon popilasyon an ki nan nivo depatman Latibonit e yon popilasyon ki ap ret tann sekirite, ki blayi de bra l, k ap ret tann tout kalite sipò, k ap soti nan tout kwen, nan tout sans pou ede batay ki ap mennen la. Tankou jan w di l, jan w dekri l lan Blaise Peterson, wi, baz Gran Grif Savyen, e se anndan Savyen, yon lokalite ki nan premye seksyon kominal Ti Rivyè Latibonit ke yo gen gran katye jeneral yo, men depi 16 jiyè, yo travèse sou komin Lyankou, yo mete yon lòt anèks nan espas sa a e y ap fè egzaksyon sou popilasyon sivil la. Ou konnen Désir, antanke, alò, avan menm kòm jounalis, ou se sitwayen, ou se yon sitwayen nan nivo Ti Rivyè e kòm Artibonisyen, e lè ke w bay yon enfòmasyon de Latibonit, se, m ka di la, e se pa gen deba sou li, pa gen dout sou li. Pou moun, m konnen gen anpil moun ki se moun Latibonit, ki nan dyaspora, sitou ki Etazini, k ap tande nou la e ki swiv nou regilyèman, ki toujou ap tann enfòmasyon k ap pase nan peyi a e sitou de Latibonit. Lè yo tande nouvèl sa a, mwen si e sèten, sa vle di, Désir Venès, pa vwa li kolaboratè m, men ki pa sou ekran avè m, e fas a fas jan moun konn abitye gade nou an, e ki pa telefòn k ap entèvni la, jan n kapab di l, ke li konfime pou kèlkeswa moun k ap tande emisyon sa sou Men Sak Nouvèl e lòt medya yo aprè aprèmidi jedi an, se ke gen 7 bandi Savi Gran Grif e ki tonbe nan Lyankou. Men kounye a Désir, e kòman abitan oubyen moun nan Ti Rivyè, moun nan Lyankou e moun nan tout depatman Latibonit lan yo menm, yo resevwa mesaj sa, piske batay la ap kontinye pou aprè midi a, paske jan di an, aprè ke nenpòt 7 anviwon nèg e tonbe nan baz lan, e plizyè blese, nèg yo ki an kòlè, nèg yo fache, nèg yo dedouble, nèg yo mande anraje, sa pa anpeche ke kout bal kontinye ap chante ant lapolis avèk nèg baz Gran Grif yo. Di m non, èske, kòman moun yo resevwa mesaj sa, moun nan tout depatman, pou m di l konsa, men presizeman moun Lyankou, èske sa pa mete moun yo sou yon ti jan, e wi, yon kontantman yon bò, men yon perèz yon lòt bò, paske w konnen ke lè nèg sa yo pran kou yo viktim, sa souvan e double e kòlè nèg yo, e yo fè plis dega. Èske lapolis fin e netralize ansanm de zèfèyis sa yo, yo kite espas yo e pou bay chan lib avèk bandi pou kapab e bay replik ou di mwens ke lapolis toujou prezan, san ke nou pa bezwen dekri estrateji espas kote sa, nou pa bezwen sa, men èske lapolis ankò prezan sou chan batay, pou m di l konsa pito, pou pèmèt ke yo kapab kontinye netralize bandi yo e entèsepte yo e pran kontwòl sitiyasyon Désir? Alò, Blaise Peterson, se kè kontan ak lajwa bò kote moun yo nan nivo Vale Latibonit e tout depatman an jeneral, sitou sila yo ki nan komin Lyankou. Kesyon perèz lan, moun yo depi yo wè gen detèminasyon bò kote polisye yo, ou plis wè ke popilasyon an plis anvi akonpanye lapolis sou chan batay, olye ke yo ta rekile pou kout zam ke yo ta ka ki ap tire nan ansanm espas yo, moun yo double efò yo, moun yo double vwa yo pou akonpanye lapolis. Se lapolis k ap di moun yo pou yo pridan, se lapolis k ap di moun yo pou yo rekile, e e paske si pa genyen mwayen pou sèvi yo boukliye, ebyen lapolis li fè anpil pridans avèk popilasyon sivil la. Men quand il s'agit de volonte bò kote popilasyon an, nan komin Lyankou, nan Vèrèt, nan Ti Rivyè, nan Kafou Pè, nan Pon Sonde, moun sa yo aktive pou yo akonpanye lapolis nan kad konba ki ap mennen la e k ap pèmèt ke sekirite retounen nan nivo depatman an. Se pou sa ke moun yo sitou nan Pon Sonde ak nan Kafou Fèy te deja anonse nan jou sa yo si pa t gen anyen ki fèt yo ta pral bloke Latibonit, se te tou senpleman pou egzije wo kòmandman lapolis lan atravè direksyon jeneral e polis lan e Jonas André Vladimir Paraison ak chèf CSPN nan pou te mete mwayen disponib pou rann ke operasyon kapab fèt nan nivo depatman Latibonit, paske Jacques Adair li te klè, li di si pa gen mwayen ki vin jwenn li, l ap di moun Latibonit mèsi paske yo te fè apèl ak li, li vini pou l sèvi e l ap sèvi nenpòt ki jan e sa k ap sa gen pou fèt nan depatman Latibonit lan, se premye fwa ke l pral fèt anndan peyi a, se depi lè enstalasyon l pou jiska prestasyon sèman l, li te fè deklarasyon sa a e Jacques Adair toujou rete fèm dè deklarasyon pou libere depatman Latibonit. E Désir, ann di ke entèvansyon sa ki mennen ale lanmò 7 nan vòlè yo epi plizyè blese, se yon maryaj polis e polis popilasyon nan Lyankou? Si m di l konsa. Wi, se yon maryaj polis popilasyon paske n'était-ce pas popilasyon an ki te bay akonpayman l avèk sipò pa l, li te kab difisil pou lapolis te fè eksplwa sa a, Blaise Peterson. M pa kite w ale Désir Venès, men pou rapèl e pou listwa, se ke e pa sèlman Latibonit ki konnen Jacques Adair kòm yon bon konbatan, yon bon gèrye, men Jacques Adair se yon nèg ki anpil moun konnen ki ka goumen e ki konn goumen, e ki gen kontwòl yon ansanm de espas atè a e ki konn deplase pyon e ki gen de estrateji pou l kapab pèmèt ke li pote omwen rezilta Désir. E Jacques Adair, li genyen yon pratik nan nivo depatman Latibonit. Nou ta ka di ansanm echlon ke Jacques Adair pran yo, li pran yo nan nivo depatman Latibonit. Li konn depatman an byen paske li te responsab komisarya Petite Rivière de l'Artibonite dans les années 2018 et 2019. Li ta prale kòm komisè prensipal nan awondisman de Senmak. Nan menm ane 2019 lan, li t ap vin moute kòm direktè depatmantal de polis nan Latibonit ki ta pral pèmèt ke l mete fen nan rèy chèf gang Savyen an, Odma Louissaint, e pa laswit pou l t al mete fen nan rèy chèf gang Anel Joseph ki te kouri kite Vilaj de Dye pou l te vin nan Latibonit aprè l te fin blese nan echanj kout zam ke l te genyen avèk nèg kowalisyon yo te arete l nan gran sid peyi a nan Okay. Ebyen li te sove nan prizon Kwadèboukè, nan retou l pou vin nan Latibonit se te Jacques Adair ki te mete fen nan rèy Anel Joseph. E sa pèmèt ke popilasyon an gen yon konfyans ekstraòdinè nan Jacques Adair, yo egzije otorite yo nan pi wo nivo, si yo pa de konivans avèk gang yo nan nivo depatman Latibonit pou yo bay mwayen avèk Jacques Adair pou l trake gang yo nan dènye redrèsman. Désir, mwen kite w ale, vrèman kite w ale nèt mon frè. On ti rezime, on ti rapèl pou si gen de zanmi ki apèn rejwenn nou la nan emisyon sa, piske e jan nou di an la, ou avè nou la, paske ou nan, ou au cœur de l'événement, sa vle di ke ou nan kè evènman pa rapò avèk sa k ap pase nan moman, e se sa k fè nou oblije pran w nan telefòn pou kapab pèmèt ke ou bay moun dè enfòmasyon. E nouvèl lan se ke jan m te kòmanse di, men ou menm on ti rapèl e detaye pou zanmi yo, se ke aprè midi jedi an la ki se 4 septanm nan, e Jacques Adair kòm direktè depatmantal polis Latibonit, ki te ranplase, m kwè, Jean François René, si m pa twonpe m, e sa ka gen anviwon 15 a prèske pral nan 22 jou, si m pa twonpe m ankò tou. Ebyen, misye ki. Se Jean Fresnel Beauvoir. Se pito Jean Fresnel Beauvoir. Se Jean Fresnel Beauvoir, se sa. Wi, wi, Jean Fresnel Beauvoir. Mèsi, Jean Fresnel Beauvoir. E m sonje lè misye t ap fè, t ap remèt Jacques Adair, alò, ki t ap fè pasasyon avèk Jacques Adair, si m di l konsa, misye te ba Jacques Adair on lo dokiman, li di Jacques Adair, li kwè ke, e sa kapab itil ou, e pa rapò avèk sa li menm li te gentan kolekte kòm enfòmasyon. E m si e sèten tou, se ansanm de enfòmasyon sa yo, ki yo menm ta deja ap itil, ta deja ap sèvi, e Jacques Adair Désir. E an nou fè yon ti rapèl, yon ti rezime non, anvan ke m lese w ale, paske mwen chaje kou lapolwen, paske gen dè enfòmasyon k ap vin jwenn mwen la Désir Venès, se ke, e gen moun k ap di men Blaise pa fè sa, paske lè w gen enfòmasyon ou bay li konsa, se kòmsi w bay bandi yo, non men pa vre, Babekyou konn sa k ap pral pase yo, paske li toujou di moun, li gen moun anndan lapolis, li gen moun nan primati, li gen moun nan KPT, men sa ke m konnen ki vin jwenn mwen kòm enfòmasyon, e wi. E Paraiso prèske fin moute ekip li. Epi nan jou k ap vini la yo, pral gen ti kichòy. Paske poukisa ban m ba w rezon an byen. M pral kite w avanse Désir. Ban m ba w rezon an byen. Paske fòk pouvwa gouvèneman KPT an voye yon vrè siyal bay bandi ame pou moutre ke sa k ap di deyò a, kote ke yo fè konnen ke ni KPT an, ni gouvèneman Fils-Aimé a, yo voye lajan e yo voye negosye avèk bandi ame yo, paske se sa k gentan antre dan lopinyon, se sa k gentan antre nan pèsepsyon moun yo, sa vle di, fò pouvwa poze de aksyon pou montre kontrè de sa y ap di an. Byen ke e pa aksyon pa montre kòmsi se pa vre, non, konnen gen anpil nèg ki nan KPT ki gen relasyon avèk gang ame, nou konn sa tout bagay klè. Men kounye a Désir, se ke e mwen gen dè enfòmasyon, pa gen jou, pa gen lè, pa gen dat, pa gen moman, ap gen ti bagay atè a nan jou k ap vini la yo, nan fwaye 2 gang yo. Dezi, ann fè ti rapèl la non, paske m pral avanse avèk enfòmasyon. Trè byen, omwen 7 bandi baz Gran Grif blese mòtèlman nan komin Lyankou nan kad yon entèvansyon ke lapolis fè nan espas sila pou retire bandi yo ki okipe komin Lyankou depi yon bon bout tan. Gen 2 polisye ki soti blese e ki al pran swen ke ka yo nesesite. E direktè depatmantal polis la nan Latibonit e deklare se an lyon devoran, li mande popilasyon an rete konsistan, rete tèt frèt, l ap pèmèt ke yo jwenn yon depatman Latibonit pou yon fèt fen dane kote moun yo kapab vake avèk aktivite yo kòmsadwa menm avan lekòl la louvri, l ap kòmanse voye sinyal nan ansanm de komin ki gen dout pou lekòl relouvri ladann yo, Blaise Peterson. Mèsi anpil Désir Venès kolaboratè mwen ki toujou avè m men la nou te oblije e ale dirèkteman nan kè evenman avèk Désir ki li menm t ap di nou egzakteman e sa ki apèn pase aprè midi ki se jedi an la kote ke genyen e Jacques Adair ki se direktè depatmantal polis Latibonit avèk tout ekip li la avèk popilasyon nan divès kote nan Lyankou, m pa di operasyon hein, men banm di pito yon entèvansyon. Ebyen nan entèvansyon sa a, jan se konfime pa de sous polisyè ki bay Désir enfòmasyon an, genyen 7, wè m bay chif, m pa bay chif, men m bay chif la. Sous polisyè Désir kapab fè konfyans, genyen 7 bandi baz Gran Grif ki tabli baz yo nan Lyankou. Men konnen santral la se nan Savyen. Men yo tabli baz yo tou nan Lyankou. Ebyen gen 7 nan vòlè sa yo, 7 nan atoufè sa yo ke nan kad entèvansyon ki fèt aprè midi an la, gen nenpòt 7 ki mouri tèt nwè, gen plizyè ki blese, men malerezman gen 2 polisye ki blese, men selon sa ke n aprann tou ki pa grav ke sa e k al pran swen ka yo nesesite. Èske Jacques Adair kòmanse vrèman montre ke l vini an lyon devoran toutan, jan ke l te di slogan l lan lè l t ap enstale resaman kòm direktè depatmantal polis Latibonit? Rete pou nou swiv, paske pa bliye, e nèg Viv Ansanm sa yo, kèlkeswa l te tout lòt chèf gwoup gang Viv Ansanm ki nan lwès peyi an, ebyen nou konnen klèman tou, gwoup gang Viv Ansanm ki se baz Gran Grif nan Latibonit lan, lè nèg sa yo pèdi sòlda, lè nèg sa yo pran frap, ebyen nèg sa yo mete tout grif yo deyò, e lè y ap bay replik, replik ke y ap bay lan, li konn trè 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 di. Fò n di sa wi, li konn trè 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 di. Nou konn, dayè nou konn tande yo, nou konn wè yo deja. Sa vle di, èske Jacques Adair, èske lapolis, e ki gen avèl prezans mesye Kenyan yo, ki nan Latibonit, yon gwoup ladan yo a byen di, èske y ap pran de dispozisyon pou ke vrèman yo avanse sou nèg yo, e sa l ye, paske depi advèsè a kòmanse pran kou, gade, ba l kou nèt ale. Depi advèsè a kòmanse pran kou, ba l kou nèt ale jiskaske l febli, ou di mwen èske li kouri kite chan batay lan, ou di mwen èske li mande lapè, li di oke m pa kapab ankò, ou genyen. Sa vle di pa kite tan pase. E pa janm wè nan Pòtoprens lan lè nèg yo ap fè l la. Lè yo kòmanse yon semèn la, ou de twa jou la, yo fè yon ti frap, apre jis nan 8 jou ankò, nan 10 jou ankò, nan 15 jou ankò, yo pral goumen. Men non, en en. Si n ap goumen avèk bandi yo, n ap frape yo, frape yo san kanpe. Frape yo san kanpe. Se sa anpil moun ap tann. Men kanmenm, se ta deja yon bèl nòt pou selon anpil moun, pou Jacques Adair. Paske deja, wè 7 nèg sa yo, wè 7 nèg sa yo, ebyen lese m di w, se 700 moun, ok, se 700 moun, oubyen se 7000 moun ke Jacques Adair sove la. Oubyen lapolis Latibonit sove. Fò m di nou sa byen. Paske 7 vòlè sa yo, 7 bandi sa yo ki tonbe an, e si e sèten, yo tonbe avèk gwo zam manch long nan men yo, ebyen, chak grenn bal ki anndan zam nèg sa yo, ebyen, se yon fanmi ke l ye, ebyen, se yon vi ke l ye. Se yon vi ke l ye. Ebyen, se 700 moun ki tou gen lapè avèk nèg sa yo. Se 7000 moun ki tou gen lapè avèk moun sa yo. Se yon vilaj oubyen yon katye ki gen lapè avèk nèg sa yo. Sa vle di yo te la, yo pa la ankò. E gen moun k ap di Jacques Adair, monchè kontinye pouse bourik lan. Kontinye pouse bourik lan. Mwen tande granmoun yo ap di, andeyò, lè medam yo pral akouche, yo mete yo sou yon ti bourik, epi pou m pa la, e pa ti bourik tankou fòm bèt, e pa bèt la non, konnen ayisyen. E yon bagay kòmsi yo pou medam yo chita sou li pou y ap pouse, e pou y ap mete, gade, gade tout, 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 tout fòs nèt. Epi jiskaske yo mete timoun nan deyò. Ebyen, se konsa pou Jacques Adèr e chita sou ti bourik sa avèk tout polisye parèy li yo, epi pou nèg yo ap pouse, ap pouse Savyen. Paske sa gen dèzane, si m pa twonpe m, anviwon 7 a 8 an, menm 9 an prèske menm, ke baz Gran Grif ap bay pwoblèm nan nivo Latibonit. Ok? Paske, m kwè ke depi sou Odma, e Odma depi nan lè batay opozisyon kont Jovenel. E se Jacques Adèr sa ki te mete bagay nan men Odma, Louissaint, ke ou pa janm wè ankò. E ki te vin gen Elan Luckson, lòt vòlè parèy li yo, ki yo menm k ap bay pwoblèm. Men Jacques Adèr de retour, e l te di l, un lion dévorant tout temps. Antouka, Jacques Adèr, anpil moun ta kòmanse di, bravo, men otan ke ou kapab kenbe menm lanse sa a, otan ke ou kapab kenbe menm enèji sa a, otan ke ou kapab kenbe menm estrateji sa a, li ap ankò bon e Jacques Adèr. E an menm tan tou, otan ke tou ou kapab evite pou gen mwens polisye ki viktim, wè m pa menm di mouri, otan ke ou kapab evite pran de dispozisyon, devlope de estrateji pou anpeche ke pa gen twòp polisye ki blese, se ap ankò pi bon toujou. Paske jiska prezan, kadav 6 polisye udmo yo anndan Lyankou ke n sonje le 25 janvye 2023. Ok, kadav polisye sa yo anndan Lyankou, oubyen anndan Gran Savyen, m pa konnen, youn nan zòn sa yo. Resaman la, m kwè se nan mwa jiyè a, genyen 3 polisye udmo mete avèk yon anplwaye sivil lapolis ki mouri anndan Lyankou nan yon blende e ke nèg yo imilye kadav polisye sa yo. E jiska prezan tou, m kwè gen yon kadav ofisye kenyan, si m pa twonpe m, ki anndan Lyankou. Plizyè cha blende boule anndan Lyankou. Èske nou konprann? Sa vle di, e pa bliye tou, masak, masak e masak ki te fèt nan Pon Sonde an, sa se de gou amè ke l kite nan bouch moun yo e nan depatman Latibonit, m pa vle di ba Latibonit, men nan depatman Latibonit an antye. Se pou m di nou ke sa k gen la a, e Jacques Adèr te di l, l ap mande pi wo nivo nan lapolis lan mwayen, fòk yo ba l mwayen. E si yo pa ba l mwayen, gen de konba ke l p ap ka mennen. E l ap di moun Latibonit, mèsi, babay paske li p ap ka fè dyòb lan. Men e l konnen tou teren an jan l ye la, teren an frajil, e teren an mande plis estrateji. Pou m repete pawòl e DDA ki se Jacques Adèr nan Latibonit. Pa bliye non, e emisyon sa a, se mwen ak Roudy Veya, pa vre? Ki toujou pote l ba nou. Roudy avè m la wi. Men avan m pran Roudy, lese m di nou. Se detèmine, se vrèman detèmine, bò kote gouvèneman Trump lan, ak otorite panameyèn yo, yo detèmine pou yo, e menm kwè menm remèt pwopozisyon yon nouvèl fòs ki rele Force de suppression des gangs, ebyen, ki dwe gen ladann 5550 e polisye, militè, sivil pou vin ede yo eradike, efase, siprime kesyon gang ann Ayiti. Kounye a li rete avèk Konsèy Sekirite Nasyonzini an, bon, ki deja an majè pati ki vote l, men gen sa rele gen 5 peyi ki gen dwa veto. Gen 5 peyi ki gen dwa veto. Ebyen 5 peyi sa yo, se Lèzetazini, se Lafrans, se Wayòm Ini, se Larisi e Lachin. Ebyen 5 peyi sa yo genyen dwa veto. Menm si e sèten gen 3 ki ta deja bay aval yo. Etazini ki pwopoze l deja, Lafrans epi Wayòm Ini. Kounye a rete Lachin, rete Larisi pou konnen si y ap dakò pou yo bay aval yo pou kesyon fòs sa a rantre paske pou vin ranplase misyon Kenyan nan, misyon miltinasyonal lan yo di ki pa bay rezilta. E yo menm di tou, kesyon misyon e nouvèl fòs sa a, l ap gen yon dire de 12 mwa, k ap gen materyèl, k ap gen bagay nan men l e ki p ap bezwen tann lapolis pou akonpaye l nan mennen dè operasyon nan fwaye de gang yo. Roudy, m pa konn si w avè m non, resevwa m Roudy. Roudy Ebeya. Si w resevwa m. E ale la pou n wè. Wi, ou resevwa m, resevwa m, m resevwa w 7 sur 7. Ok, ou la mon frè, ou anfòm, ou la, m tande w trè byen. Roody, sa k gen kòm nouvèl, pa la zanmi yo non. Zanmi entènot, men sa k nouvèl la, e se yon plezi pou nou, pou nou rantre lakay ou, e se chak aprè midi ke nou menm nou fè sa, e nou kapab di ou se yon veritab plezi pou nou rantre lakay ou. Men Blaise, chòy di, chòy fèt, Jacques Ader ankò, Jacques Ader toujou, Jacques Ader ankò e ankò. Yo di, yo di m towo sa konn goumen anpil wi, e ou di. Bon, ou menm ki atè, ou ka ban m plis detay. Nèg sa fè yon demonstrasyon devan m. Ou sonje, bon kou n ka pale sa piblikman. E si gen moun ki konn Jacques Ader la, ki te viv sa, nou sonje mwen menm, Jacques Ader met pye l Salomon resamman la, sou rèy Normil Rameau. Ebyen, Jacques Ader li menm patnè menm, sa Jacques Ader fè, nou rantre nan ti sou komisarya, ebyen, e mache Salomon an. Ebyen, lè ke nou menm nou rantre ladan l, ebyen, Jacques Ader ap mache sou nèg. Jacques Ader mache, mache atè a rive nan fouch la. Ebyen, aprè sa, Jacques Ader resevwa yon apèl, ebyen, ki te vin fè ke, ebyen, li fè yon retrè. Li pa fè lach non. Paske tout moun konn Jacques Ader. Epi lè m tande moun Latibonit konn, paske se yon valè k konn valè yon valè. Paske fò w bay yon valè enpòtans. Ebyen, moun Latibonit mande pou misye, m gentan konnen misye sa. Ebyen, mizè yo kòmanse. E mizè yo kòmanse. Doulè. Doulè gang sa vyen kòmanse. E men Jacques Ader mwen menm mwen klè sou sa. E pa pwopagann m ap fè pou li. Jacques Ader pral mache sou fyèl yo. E l kòmanse mache sou fyèl yo la. Dayè wè l kòmanse sou yon bon chif. E le chiffre 7 ki base de la perfection. Ebyen se pafè. Men Roody, gen bagay, gen bagay mwen avè w pa ka di nan emisyon an la, men m pa ba w manti, anpil estrateji, anpil estrateji, byen, e m pa ba w manti tou Roody, pye sòl ki fèt wi. Pye sòl ki fèt. Pye sòl ki fèt. Gen de kote mèt la m talè frè m. Gen de bagay ki vin jwenn mwen se m pa ka bay enfòmasyon, m pa ka pataje nan detay. Gen de kote Jacques Ader antre se pye sòl ki fèt. Ban m yon ti priz tabak tou, ban m yon ti priz tou menn. Blaise, kite m di w klè. Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Kite m di w klè frè m. Wè w di gen bagay ou pa ka pale, mwen menm se ekstraòdinè, e sa ke ap toujou di gen de bagay. Mwen menm, mwen menm mwen di l, mwen redi l ankò, ebyen sa vyen mesinga w. E sesi, depi wo eta majò a, depi lè responsab, ebyen leta peyi nou vle la, ebyen Jean Cadet li menm nan mwens ke 3 mwa la bay latibonit ak blanch lwil poul. E mwen di l. La ba li, la ba li, la ba li lwil poul vre. Mwen gen done nan men m. Paske Jean Cadet se sèl nèg, lè l wè li fin ba w ti manje pou manje, li toujou ba w desè. E sesi se lapopilasyon ki desè. Wè la, lè l fin kale yo, li fin mete yo ajenou, e pèp la k pral leve yo a zoklo. Gwo siyad! Ti rès la pèp la ap manje l! Donk Jean Cadet li menm patnè, se yon bagay menn, kòmsi Jean Cadet le chouchou du peuple. Pèp Latibonit la t ap soufri de Jean Cadet. E se si gen kote k ap plenyen la wi Blaise. Hein, kisa? Kòman n ap pale la gen anpil kote k ap plenyen. Kòman? Le poukwa? Se paske nouvèl yo kòmanse rive sou yo. Sa k pase pa l avè n non Roody, pa l avè n. Pase, pase, pase ban m mwen mal kite w pale, mal kite w pale. E vle ou pa, vle ou pa, e Paraiso prèske fin moute ekip li. Lè m di moute ekip la vle di chenn kòmand lapolis lan, Paraiso prèske fin moute l. E li dwe fin moute l tou paske pa bliye 8 septanm nan pral fè misye yon mwa. E di misye pa ka pase, misye pa ka fè plis ke yon mwa ap moute ekip, ap moute ekip li. E di lè misye fin moute ekip li, li klè ke E fòk misye kòmanse fè santi ke nèg yo e wè majorite nèg ke parezon mete nan chèn kòmand lapolis la avèl lan, se paske malgre se vre te gen nèg ki gen nèg ki petèt anpil moun bay pwoblèm paske lè w pran nèg tankou Carl Henry Boucher ke yo repwoche pa rapò avèk sa te pase anndan vilaj lan. Bon malgre tout kritik ke ou wè ke parezon konnen la li ka jwenn deja Carl Henry Boucher, ou wè l rale l. Mwen si e sèten Se paske l di Carl Henry Boucher, m pral fè w leve defi an, e m pral fè ke kritik ki te gen sou do w lan, ke kritik sa li efase, paske nou pral mete bagay atè a. Men ou di kòmanse gen plen anpil kote, ou di. Ou di, ou di EVA? Antouka, nouvèl la kòmanse pran lari la, paske m ap gade Vòt Bèf Enfo ki gentan bay nouvèl lan. E apèn 2 semèn enstale, e direksyon kòm direktè depatmantal polis Latibonit, komisè divizyonè Jacques Adair, li mennen e jedi ki te 4 septanm nan la, yon operasyon miskle nan Lyankou. Selon premyè enfòmasyon, anviwon 7 manm baz Gran Grif e pèdi lavi yo, plizyè polisye, bon, m dezi di deja se 2 polisye, bon, se plizyè paske se 2, 2, 2 plizyè. Plizyè polisye blese men ki pa grav, ki lejèman, lejèman, lejèman blese e ki al pran swen ka yo nesesite nan lopital ki pa twò lwen nan menm o nivo de Lyankou men o nivo depatman Latibonit. Sa vle di Jacques Adair, deja se bòn nòt pou ou frè, men Yo di m Jakadè, e pa sèlman polisye polisye non, li djab tou wi. Ou konnen ba yo pale tou monchè atè a, ou konnen mwen menm pa ka bay nou manti. Ba yo pale tou, ou konprann? Lè m di w djab la, yon fason pale pou m di byen, ou konprann? Yon fason pale, men gen de batay, paske si towo sa pa t gen gason nan gason l papa, Odma pa t ap tonbe non. Paske fò m di nou sa, avan w wè Odma tonbe a papa, Jakadè se yon koulèv li touye, se yon koulèv misye touye avan. Yon koulèv wi, misye touye. Epi l fin touye koulèv a papa, epi sa w tande a la, Odma, Odma pran, Odma pran nan cho wi. Hein, Odma pran nan cho. An palan de, an palan de Jaka, an palan de Jakadè, an palan de Latibonit, Babekyou, bon, misye kontinye ap montre ke li menm, e bon, Roody tounen avè m la, Roody tounen avè m, e m ap tounen avèk Roody, men Babekyou li menm kontinye ap di ke moun yo, e bon, kontinye jounalis, jounalis visye jan l di bagay la, bon, antouka, Babekyou pa gen pwoblèm, Babe. Roody Eveillard, Roody Eveillard. Ou konnen pwoblèm kominikasyon an li di anpil. Men n ap eseye konprann li konsa paske ou konnen reyalite a e pa rapò avèk sa k gen kòm reyalite kominikasyon an Ayiti. Wi. E Babekyou, misye ki fè yon ti videyo ki fèt mèkredi ki te egzakteman e 3, e sa, 3 septanm nan. E misye di klèman ke, bon, li ankò ap frape yon ansanm de jounalis e tradisyonèl, jounalis rezo sosyal, jan l renmen di an, k ap fè kapital yo sou do Viv Ansanm, bon, antouka. E ekip Mesaj Nouvèl la pa ladann li menm. Men nou menm n ap bay enfòmasyon, n ap analize, n ap kesyone pa rapò avèk sa ki gen kòm enfòmasyon. Men misye vini vo kote, misye klèman di ke si gon moun nan dyaspora ki ka di ke li vòlè kay yo, li pran kay yo nan ba Dèlma, li prè pou ke l kapab, enben, kòmanse bay lapolis nenpòt 10 nan zam ke l genyen yo. Nenpòt 10 nan zam manch long wi, a byen di. Nenpòt 10 nan zam manch long wi ke l genyen yo. Si ta gon moun nan dyaspora ki ta ka pwouve ke, oubyen nenpòt menm moun nan dyaspora, men nenpòt moun ki petèt an Ayiti, ki te rete ba Dèlma, ki kapab pwouve ke li menm Jimmy Cherizier, alyas Barbecue, li pran kay moun yo, li prè pou l kapab kòmanse remèt sa n rele zam ou di mwens ke avèk lapolis, sa vle di Barbecue fè konnen ke non, li pa pran kesyon zam, li pa pran kesyon kay, e swa dyaspora oubyen de moun ki te abite nan nivo ba Dèlma. Pou m repete pawòl Jimmy Cherizier alyas Barbecue. Ou la ou di w avè m? Ankò. Oh yeah, oh yeah, ban mwen jere sa. Ban mwen jere sa, pou mwen bò kote m li te, talè, talè, talè. Ban mwen jere sa, Roody Veillard. Ban mwen jere sa, paske, ban mwen jere sa, paske fwa Roody vini avèk done yo nan men l, paske gen de kote Roody kòmanse gen plenyen, bon, antouka. Paske pouvwa gen obligasyon. Avèk sa k ap di la yo. Pa egzanp, koze ki di ke e pouvwa negosye avèk Viv Ansanm. Ok? Ki di ke pouvwa negosye avèk Viv Ansanm, pouvwa e voye lajan nan geto yo, tout sa yo, sa vle di fòk nèg yo montre yon voye yon siyal. Wi, ou di, ou la w avè m ou di. Wi, m ap tande w avèk anpil atansyon la. Wi, ou t ap di klèman talè a, byen ke te gen koupi nan apèl lan, genyen kòmanse gen anpil plenyen, e ou menm te fè m konprann talè a, lè nou t ap pale avan n te vin nan emisyon an, off mic, ou fè m konnen ke Blaise, e pral gen nouvèl, pral gen koze. Pale a moun yo non. Egzakteman, pral gen koze e sesi pral gen anpil, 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 anpil koze paske mwen menm mwen te toujou di l e m te di l m ap redi l ankò, se pa leta ki gen volonte pou rezoud sa k ap fèt la men leta nan yon kafou kote ke si li pa reyaji l ap pèdi tout notoryete l. Sela vle di ke yo fè mal la mal. Se paske leta nan yon kafou kote ke li vire adwat depi se pa pwoblèm yo l rezoud l ap lèd. E l ap pèdi notoryete l, l ap lèd aux yeux du monde e nèg sa yo, jan yo renmen pouvwa, yo pral pèdi pouvwa yo. Pou m eksplike kisa? Se paske Blaise, kite m di zanmi entènot yo ke jodi a la, Leta pèsonèlman akize, tande byen wi, Leta, ok, m p ap pran la, ban m kòmanse dè le debi. Leta kòmanse sou yon baz kote ke bandi ap fè teritwa pèdi, ap kraze zòn, epi Leta li menm, se Leta ki vin ak slogan teritwa pèdi yo. Ok? Donk yo deklare zòn yo kòm de teritwa pèdi. Pandansetan, ou Leta, ou gentan fè yon premye erè, erè kominikasyon, kote ke de kote bandi okipe, ou di ke men de teritwa pèdi, ou deklare yo teritwa pèdi. Premye erè. Yo kontinye nan menm erè a, pou yo montre enkapasite yo, di yo mande fòs pou rezoud pwoblèm. Fòs etranjè, ok? Donk, lè fòs la vin vini kounye a, yo pèsonèlman, te gentan fè pèp la pwomès. Yo pa konn sa pou yo fè, kounye a pwomès yo pa ka reyalize, yo ale nan yon dilèm, yo montre w y al peye Black Raider ankò, yon lòt bagay mèsenè, sa poko anyen. Yo vin a bidjè de gè, sa poko anyen. Pandansetan, pa gen okenn zòn ki debloke. Kounye a, lè zòn nan poko pa debloke, kounye a pèp la li menm ret la. Gen youn ki te byen konte, men malerezman misye mal kalkile, kisa l te gentan di? Yo te gentan menm bay dat, yo te di fen mwa dout, n ap kòmanse santi lapè a. Efektivman, yo santi l. Ou sonje m te di nan emisyon sa a. Sa vle di dwòl de koyensidans, dwòl de koyensidans de kominikasyon. Non. Dwòl de koyensidans pou moun ki pa konprann nèg mètdam isi yo. Ban m di w yon ti pawòl, Blaise. Èske w pa sonje m te di nan mikwo sa a ke lè w gon kay, ou fèmen pòt la, baryè a fèmen. Kounye a moun, popilasyon bezwen antre. Kisa l ap fè? Li pral gen yon nèg ki di l ka fè l antre. Kounye a nèg la lè l rive, nèg la pa gen kle nan men l. Li fò l al dèyè mas pou l kase mi, l ap pran tan pou l kase mi an, l ap pran tan pou l al dèyè mas la, l ap pran tan tou kòmsi pou l dezanbleye, e kounye a moun yo pral pran tan pou antre. Moun sa yo, anpil ladan yo pa gen pasyans, yo p ap dekouraje, yo p ap joure l, yo p ap leve kont li. Enben, kounye a la, vwala ke menm baryè sa, pandan moun yo kòmanse ap joure nèg la, pandan l ap fè tout efò l pou l kase mi an, pandansetan kle a li menm, li pa nan men l, popilasyon ki bezwen antre, ki gen grand anvi antre, yo pa konprann sa, y ap joure. Men kounye a, nèg ki te fèmen pòt la, li menm ki parèt, li di, a, e makak misye ap fè, popilasyon di, men bon m ba w chans ou. Misye li parèt, se li. Nan tan pou nèg la te al mache a, tande byen sa m di w la wi, pou l al dèyè mas la, pou l te kase mi an, misye li parèt, klèk, li pase kle l, baryè a ouvri. Li tout moun kouri antre, kiyès ki ewo? Se moun ki ouvri baryè a. Donk, le sektè prive dèzafè gen monopòl, ebyen genyen kontwòl ensekirite a, malgre se pa fòt pousantaj ke l te genyen la l diminye. Malgre pousantaj la diminye, men yo genyen, yo gen kontwòl li. Se sa k fè, ebyen gen youn nan konseye yo ki te di, m garanti w misye pral pot rezilta, paske se te tou kalkile, tout bagay te tou kalkile, envestisman te gentan la, te gentan konnen A plis B. Se sa k fè vre, misye nik monte, pim, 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 1, 2, 3, 4, pim. Epi lapè kòmanse vle fèt. Men, misye te byen konte l mal kalkile. Ebyen, pa bliye, nan CKPT a la, gen yon gwoup nèg, gen 2 gwoup nèg, e gen yon gwoup politik, ke, ban m pral ba w egzanp ki klè, pou valè pwopagann ebyen Pierre Espérance fè pou Rameau. Èske ou wè kòmsi li fè l pou jwè sa a? Non. Ebyen Pierre Espérance, se te, sa se te klan Rameau, e Pierre Espérance gen yon franch pati nan KPT a. Egzak. Ebyen franch pati sa a, pèsonèlman, e Pierre Espérance se zanmi minis la, wi. Donk, franch pati sa a ki gen akwentans a minis la vin an dezakò avèk franch lòt franch pati la, men kisa Pierre Espérance fè? Byen konte mal kalkile, an e ou k te vle fè siksè a, sa te kase fèy te ka kouvri sa, tout moun kontan lapè a. Men se sa k fè w wè kounye a la, ebyen Pierre Espérance, yon ta de òganizasyon gentan kouri la, di ke se kòb ki bay, e sesi Pierre Espérance li menm mete grenn nan bouda l, Li lonje dwèt li byen fon, byen long sou gouvènman an, l akize l klè, li di wi, gouvènman an li menm, se kòb ke l bay. E sesi, kounye a pa gen wout pa bwa. Bagay la ta pral fèt klasik, kounye a la, vle ou pa, gouvènman nèg ki la yo, oblije batay. Pase, ou vin pran glwa sou nèg. Ayisyen an p ap dakò vin pran glwa sou li menm. Paske Ayisyen an li menm se yon nasyon tèlman egoyis, tèlman enbesil. Ayisyen an li menm pa pa menm tan pou l pa tan pou l pa ta fè mechanste, si yo di y ap pete de je l, konn sa l ap, si y ap pete chi, si bon, m te konn yon ti istwa ki te di, yon nèg chak kote yo rive yo di w, monchè si w mande yon machin pou lòt la, y ap ba ou, y ap ba ou, y ap ba ou youn. Lòt la mande yon machin, yo bay k ap vin aprè l la de machin. Lòt la mande yon moto, de moto. 1 milyon, 1 milyon dola, yo ba lòt la 2 milyon dola. Lè yo rive sou Ayisyen an frè, Se yon je li di pou pete wi. Konprann? Se yon je li di pou pete. A di lòt la k pral vin dèyè l la, zafè l. Se pou m di w kisa. Se pou m di w pa gen nèg ki ta pral dakò Laurent Cécile sot kote l sòti a la. Tout nèg konn kiyès, tout nèg konn bagay yo. Gen de sekrè ki pa janm pran lari la. Epi pou nèg la gade nan figi l konsa, pou Laurent Cécile pral vin sòti an ewo. Ki avantaj l ap jwenn si Laurent Cécile fè yon kalm aparan parèt san batay? Kòmsi ti akouchman an fèt san sezaryèn, tout ti bagay pase klasik, aprè sa gen eleksyon. Nèg yo gentan wè se Laurent Cécile ki pral gen monopòl peyi a, se li k ap sòti kòm yon ewo, e l gen fòt posibilite atravè sistèm mafye ke l antre a, pou pèsonèlman li ranpòte eleksyon yo, yon pakèt bagay ki fèt. Ebyen pou sela yo di, ebyen Laurent Cécile, ebyen met grenn nan mouda w. Men konn kisa w pral fè la? Ou pral jere may ou, ou met grenn nan bouda w, n akize w. Enben se de menm tou, y akize minis la tou. Paske bagay la vin twa bout. Paske gen klik minis yo, gen les amis du ministre, gen les deux branches du cafetier. Mezanmi minis yo fache anpil, piske Laurent Saincy deklare minis lan twò alèz ak gang yo. Gen kòb ki bay vre. Donk kounye a istwa kòb ki bay la, Leta kounye a oblije met grenn nan mouda l pou l batay. Si Leta pa met grenn nan mouda l pou l batay, nèg sa pa met kran pou yo batay, konn sa pral rive kounye a la Blaise? Sa pral rive kounye a la, swa nèg yo sòti lèd yo pèdi notoryete yo, etranje a vin fout yo deyò la, papa yo, bòpè yo, kouzen yo, tonton yo vin flanke yo deyò la, oubyen nèg yo met grenn nan mouda yo reziye yo batay a bandi yo. Haa! Yo nan yon kafou enkontounab. E entènasyonal la pap fè bak sou sa. Entènasyonal la klè. Depi nèg, depi patnè sa la pa fè sa l dwe fè la, y ap chanje yo, tranzisyon nan moun yo, tranzisyon pi rèd. Kidonk, ebyen Pè Esperans foure pye nan tchaka yo, klan lòt frèch nan KPT a foure pye nan tchaka Laurent Saint-Cyr, ebyen minis lan foure pye nan tchaka Laurent Saint-Cyr, piske Laurent Saint-Cyr ansanm avèk lòt frèch lan, ebyen ki anfas minis lan, foure pye nan tchaka minis lan, donk se yon veritab tohubohu. Kounye a la, popilasyon li menm ki kanpe an spektatè, Paske moun sòti pran wòl, makak k ap fèt. Jodi a nan Dèlma 30, kiyès k ap pwòpte anndan Dèlma 30? Meri Dèlma. K ap ede moun yo pwòpte Dèlma 30. Enben, egzakteman. Donk, epi kounye a w ap mande moun yo pa tounen. Donk, se yon bagay ki t ap fèt, Leta montre w li pa dakò, men pèp la k tounen. E sa ta montre w? Pa gen anyen ki ta fèt vre non. Nou pa dakò e pèp la k tounen. Bagay p ap fèt konsa. Kounye a la, lè kounye a yon nèg tankou Pyè Esperans souke peyi a yon deklarasyon, e se li entènasyonal la tande, li di gen kòb ki bay. Kounye a, di m sa w pral fè non. Di m sa k pral fèt kounye a. Donk Blaise, se konsa istwa a ye frè m, e m te di l sa, ou sonje m te di sa la deja? M se sa k rive la Blaise, se sa k rive la frè m, pa gen wout pa bwa, e frè m, depi w manje lajan chango w ap peye chango, pa gen nèg k ap dakò ou vin fè hit la, jan w pral fè l la, ou vin sòti super héros, tu as sauvé la nation, Talè la ya mete Laurent Cécile kòm le père de la nation, le père de réconciliation, le père des territoires perdus, le père à grand cœur qui a su comment récupérer les territoires perdus. Donk yo foure pye nan tchaka Laurent, Lolo, batay pou batay. E m di l Blaise, m ap redi l ankò. Absè a pete fòk batay la fèt kanmenm. Nèg mèt ap fè konplo, mal la ap tounen nan mouda tout nèg. Batay la ap fèt kanmenm. Pa gen wout pa bwa. Mesye mete grenn nan mouda nou, fè tankou Jakadè, batay la ap fèt kanmenm. Mete grenn nan mouda nou, batay la ap fèt kanmenm pou la libération de la nation haïtienne. Mwen pa di mwen pa di tout bagay pral bon, men anvan ane a fini n ap gon kalm. Fòk fyèl nou pete pandan n t ap manje lajan pèp la. Met grenn nan mouda nou, koken fini la. Paske pawòl la pale e Tande byen, tande mwa fò ou saj Blaise. Zafè koze kòb ki bay la e liy entènasyonal la kwè. Fini! Sa kiyès ki kwè, kiyès ki kwè? E liy entènasyonal la kwè monchè. Oh yeah, E avèl li pral sèvi. Yeah, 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 yeah. Ebyen kounye a la ou pral sezi wè chalè nan mouda Laurent Ceci, tèt li pral cho kou vèlan. Donk lapolis dwa se bat avèk tout dènye rigè yo avèk bandi yo la pou pawòl sa rantre men sinon popilasyon gentan kwè dayè Pierre Esperance pale frè entènasyonal la tande. Oh mèt peyi, mèt peyi, mèt peyi depi w di Pierre Esperance se mèt peyi frè m e nèg e nèg entènasyonal e nèg ki gen zòrèy entènasyonal nan pòch li frè. Bèl fini kounya la Laurent Ceci nan cho. Yo di son kòb ki bay pou yon ti trèv fèt. Kidonk, Pierre Espérance a pale, donk se fini, pwen boul, pwen ba. Pa gen anyen nèg pral di la ou pral tande yon fanm. E se di tout tèt tout nèg yo la. E yo pa ka rele Pierre. Oh! Pierre, yo pa ka rele Pierre. Kiyès ki ka rele? Gade misye. Pierre Espérance yo di wi frè. Gade misye. E sèl nèg ou pa janm kite pou l taye yon twal sou ou non frè. Depi nèg la taye yon vès sou ou la mèt la. Se, li pa bezwen konn li, e pa Blaise. Ah monchè Blaise Peterson wi. Gade, ah, gade, li pa bezwen wè m, li pa bezwen konn ki gwosè m, ki wotè m. Depi wè l taye rad la sou se fini bòdè. Ah, wi, Pierre Espérance, mèt peyi, frè. Depi m ap di, depi m ap di Pierre Espérance, mèt peyi. M retire bagay dwa imen, mèt peyi, frè, se fini, mèt peyi. Enben, y ap di Blaise fè l vre, y ap di Blaise fè l vre. Ah, monchè, ah, monchè. Sitiyasyon an konplike, difisil la, pa gen wout pa bwa. Donk, jan m te di l la ankò, mezanmi, m ap di n sa, mwa yo ap vanse. Wè m pa pè di mwa bon se nou an septanm la. Mon anniversaire c'est pour le mois de novembre. Make sa m di nou an, batay la ap fèt. Et ceci le jour de mon anniversaire. N ap gen pou l fèt. Paske gen bagay m pral di nou. Apati de demen se gen bagay m ap di nou. Gen bagay ki nan kizin nan la, yo sou ti bourik la. Yo pral akouche talè la. Gen bagay m ap di nou, e ceci nou pral wè yo la. Gen bagay nan men nou la. Gen done la Blaise. Kè m kontan. Kè m kontan, gen done. Gen done Blaise, gen done, piske lapolis nasyonal Dayiti, ebyen kòmanse nan Latibonit, ebyen m pa konn kote l ap fini men gen de done. Aktyèlman la gen kote anpil pè, anpil plenyen. Mwen menm tankou m te di l yè, il fut un temps, se lapolis di lage dwòn la, okipe yo, l ap fege yo, men kote m ye la a ye. Men kounya nou lage dwòn, piga lè nou sòti nou di n bagay. Donk diskou ap chanje. Ebyen mwen menm bravo ak lapolis nasyonal dayiti paske map toujou di sa m pa pou ni pou ni kont mwen konnen map viv nan yon peyi kote ke m gen leta leta dwe m sekirite li dwe m sekirite atravè yon enstitisyon ki rele lapolis donk lapolis degaje w ban m sekirite mwen konnen tou mwen pa ni pou ni kont mwen pa se pa mwen ki te met zam nan men nèg yo ansanm dayè nou tout konn istwa yo la pa gen pa gen sòti de la si yon nèg ta fè ipokrizi pran pòz li pa konn sa nèg yo ansanm yo ap viv la map di l se yon koken yon mètdam li ye byen ke Ayiti pwodwi sa yo anpil men tou Pandan m pa t met zam nan men w lan, li pa konn pran m anmède. Kidonk, m pa ni kont ou, ni anfas ou. Dayè, kiyès mwen ye? Kisa m gen nan men m pou m ta anfas ou? Kisa, kiyès mwen ye? Kiyès sa m gen nan men m pou m ta kont ou? Kidonk, lapolis fè travay ou, Viv Ansanm jere koze w ak lapolis, bay pèp la chans li, paske nou pa t manje pwa, nou pa t kaka lapire. E pou Leta, e nou ap rekòlte sa n te seme, mesye. Se nou ki t ap bay zam, met grenn nan mouda nou. Nou panse ke mal la t ap toujou, ebyen, o kote de la popilasyon, popilasyon t ap toujou viktim. Ebyen, kounye a gen moun, gen mal, gen tout kalite mal. Yo di, chyet, misye fè mal la byen menn, misye fè mal la mal. Ebyen, nou nan kad moun k ap fè mal mal. Ebyen, depi w fè mal mal, ou vin tounen yon gwo mal, ou vin pi mal. Kidonk, kòb nou te bay la, mesye, se pa mwen ki di l, mèt peyi a demanti l. E si n pa demanti l? Si n pa met grenn nan mouda nou demanti l mesye. Kòm m pa janm gade nou mwen men. Non men men ou di men ou di men ou di tande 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 si se pou demanti e pouvwa kòmanse demanti l paske genyen pòtpawòl la primati lan tande tande An kachèt monchè. Non tande non tande. Poukisa yo pa some Pierre Esperance? Poukisa poukisa? Yo pa some l. Non tande non men men sa fè m di kite m fon ti avanse tande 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 tande. Pierre Esperance fè deklarasyon sa pou mwen menm ki viral, ki viral, ki viral, m kwè se maten an, si m pa twonpe m, ke l fè l sou antèn Karayib. M pa konnen si l te gentan fè l avan, men se maten an menm li konfime ke wi, gen de manm nan KPT an, e gen gen gouvèneman an, bon pou l pa jeneralize tout gouvèneman, men depi w di gouvèneman, ou wè le chèf ki se Alix Didier Fils-Aimé, ki voye lajan negosye avèk nèg yo. E se maten an, misye sèten ke deklarasyon sa fèt sou antèn Karayib ki viral sou rezo a. Ann kanpe la. Men, nan jounen ki te mèkredi 3 septanm lan, kidonk ayè, gen pòtpawòl primati lan. N ap pale de Eneval. Eneval, misye t ap pale nan emisyon Dekante sou antèn Radyo Tele Ginen. Misye di ke pa sèt pa kesyon de pouvwa, alò gouvèneman pou m di byen konsa, voye al negosye, oubyen voye lajan oubyen negosye avèk bandi ame yo, pa gen bagay konsa. A tèl pwen, Eneval, li avanse yon seri agiman pou l di ke, e, imajine w, ou ka tande ki valè plenyen ki genyen pou izaj dwòn kamikaz yo, nou kapab tande e kòman ke si pouvwa t ap voye negosye avèk gang, li pa t ap bezwen ap voye achte materyèl. Bon, m pa konnen si pouvwa, si kounye a, si Fils-Aimé, oubyen si Leta voye fè dè aki, pèkizisyon oubyen dè rekizisyon, padon, dè rekizisyon pou lapolis lan, m pa konnen, men Val Ene moutre ke gen de materyèl ki voye achte, ebyen si yo te achte deja, yo potko janm livre, misye avanse sa kòm, misye avanse sa kòm, kòm eleman, misye avanse tou ke task force ke e pouvwa mete kanpe. Task force pouvwa mete kanpe. Sa vle di pou Eneval, ansanm de aksyon sa yo moutre aklè ke e pa kesyon ke gouvèneman, pa kesyon ke pouvwa voye al negosye avèk bandi ame. Pou m repete pawòl Eneval nan emisyon e Dekante sou antèn Radyo Tele Ginen. Kounye a la menm, gen pòtpawòl e KPT an. M ap pale de Jacques Ambroise, dayè ou konn misye trè byen, misye sèten ou konn non sa trè byen. Jacques Ambroise, misye fè konnen sou antèn Metropole, pa kesyon ke KPT an voye al negosye avèk gang. Sa vle di. Jodi a l fè sa? Jodi a l fè sa? Yè non, Jacques Ambroise pale yè, se yè depi yè ke m wè ke enfòmasyon sa te viral sou rezo a. Blaise, Pale avè m, pale avè m. Gade pou wè, Blaise pale eskize, gade pou wè aprè deklarasyon Pierre Espérance lan, malgre tout nèg te ka pale avan, ann di tout nèg te ka jape avan, gade pou wè si tout pap frèt. Si gen nèg k ka pale ankò. Make sa m di w lan wi. Gade pou wè kiyès ki pral jape ladan yo. Gade pou wè. Paske, mwen wè sa. Mwen viv sa deja. E se pa pou premyè fwa. Nou pral wè yon bagay. Non, mwen menm sa w di a m tèlman rejwenn ou. Paske, e, w ap wè, malgre Eneval pale nan non primati, sa pa fè eko. Bon, gade ou menm ou pa menm konn si misye pale menm. Ou pa menm konn si misye pale menm. Eben, eben, sa fè, tande, wi, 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 wi. Se pa nan mikwo a m vin la pou m, e pa lè m nan mikwo a m ap di m pa ba nèg yo enpòtans, se pou tout bon. Paske nèg sa yo m pa tande yo menm, m pa ka pwone medyokrite, m pa ka pwone kòmsi m ap pase pèp la ankò yon fwa ki nan mizè, k ap soufri a anba pye. Paske nèg sa yo pa gen okenn volonte, ce sont des cadavres ambulants. Dèlmapròptis nèg yo ye ki pa vin regle anyen serye. M pa ka bay nèg sa yo kowòm. Nèg sa yo lè yo pale kòmsi y ap pale, ça ne valait rien à mes yeux. Ok, ce sont des pourritures, malheureusement nou menm nou pa konnen tèt kana pa monte tab, nou flanke yo sou tab. Men nèg sa yo pa vo mieux ke yon merde, nèg sa yo pa vo mieux ke kòmsi pran yo pa men imilye ak pawòl yo a puisque ce sont des sans scrupules. Donk yo konnen verite a, yo gen fanmi yo k ap sibi de sa k ap pase a epi yo menm y ap fè konplo ankò. Donk ce sont des sans scrupules, des amorals, donk yo pa merite okenn eleman de responsabilite pou n ta al chita pou n ap fè deba sou sa nèg sa yo di. Ok, men sa m pral di mwen menm, paske pa bliye mwen, sa fè mwen vin avèk sa kòm enfòmasyon, se paske ou konnen li enpòtan pou nou pale de sa. Men m pral di w kòmsi sa m pral di w lan, ou pral wè ke, kèlkeswa pawòl Eneval, kòm pòtpawòl laprimati, kèlkeswa pawòl de Jacques Ambroise, pòtpawòl laprezidans, w ap wè ke li pa fè, li pa fè enpak. Li pa fè efè. Ki enpak li pral fè a? Ke pawòl Pierre Espérance yo. Pawòl Pierre Espérance la, gade, li viral sou rezo a plis pase pawòl nèg sa yo wi. Blaise, Blaise, gen de medya k ap fè pase sa nèg yo di a pou Pierre Espérance pa lage yon ti dosye, pa fè yon ti dosye. Ou konprann, talè ou tande rnddh frape yo la frè m. Bon, se m di nou ti pawòl mesye. Se grav wi menn. Antouka Blaise, mwen menm bay nèg yo sa kòm defi yo. Nèg ki jape pi fò yo, m ta renmen yo jape aprè mesaj sa. E konsa pou m pale avè yo. Paske mesye, si n te gen pèsonalite, si n te moun, e pa konsa, e pa sa n ta fè pèp la. Se pa konsa n ta reyaji, se pa konsa n ta kanpe. Pa wont. Bon, li pa yon sekrè pou pèsonn non sa. Li pa etone pèsonn non. Kounye a, a nou menm pou n defann tèt nou. Paske si se te yon malere ki te di l, nou t ap gentan met manda dame dèyè l, fè dcpj vin dèyè l 5 fwa. Nou t ap gentan kòmsi al di SOS jounalis ke, ebyen, e jounen jodi a la, e pou yo peye kay pou nou, fòk ou dis, fòk ou dat, e fòk ou lage jounalis la. Donk, e se abi n konn fè moun, donk ou pa wè majistra Jude Edouard Pierre, donk misye di l p ap kole bouda bandi, li pa nan tolerans, li pito kite komin nan, l ap viv ò de komin nan, kounye a jounen jodi a la, ou pa wè Pon Léonce Villa ansanm ak gouvènman an la mete ansanm, m pa konn ak kiyès misye nan kont la, lanse yon manda nan mouda misye. Wi, m kwè se Paul Léonce e se Jude Edouard Pierre epi ansanm avèk Isner Frédéric ki se ajan egzekitif enterimè Site Solèy, se 2 mesye sa yo, pou yo sezi byen yo, e lajan yo bloke kont yo epi anpeche yo fè swa tranzaksyon oubyen transfè oubyen retrè e labank si yo genyen. Bon, antouka, e se 2 sitiyasyon ki parèt vrèman konplike. Se mòd de pratik sa yo. Wè mwen menm, Je connais Jude Edouard. C'est mon ami, c'est mon frère. E mwen menm pèsonèlman, mwen wè evolisyon Jude Edouard. Très bien, c'est mon frère. Se sa k fè, mwen menm, j'ai eu de bonnes relations avec Jude Edouard Pierre, e m te di Jude Edouard, mwen menm pèsonèlman, m ap angaje m nan batay la ouvètman, m p ap pè. Paske si w ap twonpe m, W ap twonpe m aprè. Mwen konnen ke, ebyen, Jude Edouard Pierre li menm, se yon nèg ki tèlman konsansyèl, li te kite Jude Célestin l t al foure tèt li nan phtk. Men lòske l t ap foure tèt li nan phtk, te gen yon batay ki t ap fèt o nivo de Kafou. Men Jude Edouard se yon nèg, si w di m Jude Edouard pèsonèlman pale ak tout moun, m ap di w wi. Paske yon sitwayen dwe pale ak tout moun, pandan w pa zanmi tout moun. Men si w di m, Jude Edouard Pierre se yon nèg ki konfliktyèl, se yon nèg ki diskitapajè, ki sesi, ki sela, si w di m Jude Edouard Pierre se yon nèg ou konn wè kòmsi ki nan baz gang, ki nan bagay, m ap di w manti. De lè Jude Edouard Pierre te pase, te sòti kòm pwofesè nan lekòl de Kafou, l al travay andedan, ebyen, lakouwòn, ok, e Brasserie Nationale, la Couronne, epi de pase de sa vin direktè meri an, al etidye an Frans, tounen vin direktè Dadzawonn, epi kounye a la pou l rive majistra, e majistra ki te pi popilè avèk plis de 10.000 vwa, dèyè l te gen Bertho Blanchard, e alepòk ki te fè 4.000 vwa, donk 6.000 vwa de plis. Avèk son slogan batize menm amou, donk jounen jodi a la nèg a kite komin nan, yo fèmen, bandi, devan je nou tout, sezi de seri bagay ke l te genyen, yo sezi biznis, fèmen biznis misye. Malgre sa, nèg al fè Uber Ozetazini. Talè, Jules Edouard Pierre ap fè Uber aktyèlman la Etazini? Non, li pap fè l, li pap fè l aktyèlman la. Ah, ok, pase l, pase l. Jules Edouard, ya. Kounya la, e rive, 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 kounya la nèg al lekòl, paske Jules Edouard Pierre se yon nèg ki toujou ap etidye. Ok. Mwen menm pèsonèlman, se yon nèg ki toujou ap etidye. Se byen. Donk kounya la, pèsonèlman, li vini la, l antre, nou te di l pa ka antre Ayiti, l antre Ayiti. Epi jounen jodi a la, ou se sa ke pèsonèlman, mwen menm mwen ofri nèg la, mwen menm, m ap di l, m ap redi l ankò, Jude Edouard Pierre, Majistra Kafou, yon moun ka gen tout pwoblèm avè l. Men mesye, pa fè sa. Si m te pale de di l kòb nou te gen a misye, kòmsi bagay m te ka antre, paske mwen menm e laprès, m se jounalis, m pa pale kòmsi nan patipri a moun. Men gen moun ou konnen, gen bagay mesye franchman, kòm ou wè se konsa nou fè l Ayiti, se mòd de politik nou, men Jude Edouard Pierre, monchè, sa te, sa, sa, sa etone anpil moun. Manè sa atire atansyon anpil moun. M pa konn si l pa atire atansyon w. Paske se pa nèg ki janm nan lobi non menn. Se pa nèg ki janm nan lobi non. Alò, alò sa k pase, m bay nouvèl lan, m fè deba sou li, men m pa, gen de bagay kòmsi m pa konnen de pèsonaj la, de vi prive l. Kòmsi pèsonaj e piblik ki se te ansyen majistra, m ka konnen l te majistra, l te prezidan FENAM, e bon, se yon moun ki te trè prezan nan komin li, ki te trè prezan tou nan kesyon e majistra yo nan peyi Dayiti, men m pa konn plis de li, onètman. Sa vle di ki diferan de ou menm, ki konnen pèsonaj la trè byen, e ki konnen istwa pase li tou sa, m pa konnen de li, sa vle di, gen de bagay, gen de bagay e jij Paul Léonce Villard mete, ann di ke sezi byen l, e kòm poze sele sou kesyon kont bankè li, sa yo gen bagay, li pale de lòt bagay kòmsi ke nan sa li mete kòm done a ke m pa ka pale de li, m si e sèten kòm tou ou pa ka pran defans moun nan, e men. Non, m pa pale de E finansman, m rete klè sou pwen sa wi, e m fokis sou li. Finansman gang ame. Sa a, sa di, Jules Edouard nan tete leng. Pandan se tan, Jules Edouard mawon komin nan pou gang. E l di l pap tounen ladan l. E yo pa bay misye presyon non, misye te ka tounen Kafou wi. Dayè nèg yo plenyen sa anpil. Misye di sou antèn yon radyo sèl radyo Karayib, li di l pa nan kole bouda ak gang. Li di li menm, li pa ka di Krisla fè dis, li fè dat paske tout bwat leta yo e sesi meri Kafou toujou ap fonksyone. Men, li menm, li pap vin kowabite ak gang. Meri Kafou ap fonksyone. Sa l kolekte? Sa l kolekte? Moun yo vin peye. Kiyès yo vin peye la a? Eben, e, yon sèvis ki t ap mache nan, fatra te toujou ap ranmase wi. Eben, li pa la kòm majistra, men gen ki anba la. Alò, sèvis vwari an, sèvis vwari. Tout bagay t ap fonksyone nòmal. Yo t ap, men yo toujou oubyen yo kanpe kounye a? Bon, jiska prezan misye demisyone, e misye demisyone je kwa depi le mwa d'avril, li redemisyone ankò, misye di li p ap rete, li p ap rete. Li di fwa sa a. Si misye demisyone, mwen si e sèten ke bagay sa yo kanpe, paske si misye pa la kòm kòm majistra pou ta kapab fè swivi administratif yo, m si sèten moun, moun nan pati sa gen dwa pa fonksyone, pa travay nan moman, pou mwen menm. Egzakteman, men misye se yon nèg menm sou pwen sa, e gade wè sa mwen m fèmen je m, se mansonj, paske mwen menm, mwen m pa konn konsa, m pa konn pou lòt bagay yo, paske m pa mache a nèg la, nèg la pa esplike m bagay kòb li, bagay dis dat, men ce qui est sûr et certain, zafè kòmsi kole pyese, kole bouda gang, manti. Manti, manti archi fo. Manti. Pa gen bagay konsa. Men pa bliye, pa, avanse, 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 avanse. Mwen se youn nan nèg ki te di li menm, si e sèlman si li te toleran, li te konn nan kole bouda nan gang, li t ap viv nan komin nan, e li t ap viv vre, pa gen nèg ki t ap ba l anyen, ki t ap di l anyen. Se pa paske Jules Edouard gwo nèg non, men li travay pou sa, paske se yon nèg ki trè, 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 trè rasanblè. Se yon nèg ki trè pasif. Men, li di l pa nan kole bouda gang, li retire kò l. E sesi li di, li, lè kounye a la y ap pèsekite l, li di bon pa nan komin epi w ap vin pran pòs majistra, li demisyone. Li demisyone e li te piblik. Donk, mesye, donk, mwen, politik an Ayiti, frè m, mwen menm mande nèg isi padon, men Blaise, franchman ke franchman, m ap swiv dosye a paske li gen pou l fè avanse, n ap swiv li. Men pa bliye tou Rudy Veillard, nan komin Kafou te gen plizyè, bon avan menm nou gade baz Krisla, e ki gen dè zane nan ti bwa k ap opere, men te gon, te gen gwoup mesye karavàn yo tou, ki kòm gwoup nèg ki te alafwa melanje sivil avèk polisye, e pafwa, èske jan de nèg sa pa t konn gen de lyen avèk, avèk towo sa? Ban m di yon bagay, Blaise. Mwen konn trè pridan ladan l. Jodi a la, m te fèk ap fè deba sou demokrasi. Demokrasi, se pa yon bagay ki ditou fasil, frè m. Demokrasi, tout moun gen dwa, men sesi dwa w la, lè w genyen l lan, ou pa ka ap nwi yon lòt moun avè l. Bon, èske w konprann non menm? Misye, pa gen moun nan mond lan, d'une part et d'autre, ki pa gen de eleman negatif, jenan e menm trè, trè danjere yo an kominikasyon avè l, men se pa dans le mauvais sens du terme. Paske yon nèg nan kalib Jij Dedwa k ap mache nan tout ti seksyon kominal, k ap fè de seri de bagay, si Jij Dedwa ta kanpe l ta di l pa konn pale a de seri de chèf gang, a de seri de nèg nan Kafou, m ap di l manti wi. Mwen menm m ap di manti wi. E m ap di l trè odasye, fèmen l yon kote. Tande byen wi. Men kounye a se sa nou devlope. Èske gen finansman? Èske se zanmitay ou liye ou konn al kote sesi a sela, ou konn al se lòt bò? Men jodi a la, ou se majistra komin Kafou, jan gang lan ye la, ou wè jan vin pran anplè nan peyi a. Ou ka chita nan biwo w, epi w gade w tande w gen yon vizit, lè w gade w wè nèg yo vini, bon nèg yo, leta li menm ki atravè lapolis ki se les auxiliaires de l'Etat, yo pa gen ase de fòs pou ta bloke nèg yo. Ebyen nèg la li menm ki reprezante premye sitwayen komin nan, se lapolis k ap sekirize l, kisa w panse li t ap ka fè? Kidonk, m pa vle okenn nèg vin bay tèt yo manti. Ou konn tou se yon peyi n ap fè, pa t janm gen demokrasi ladan l, se te toujou bing bang. Jodi a la m sou pouvwa, mwen fè Blaise abi, lè Blaise li menm konbat avè m, li gen yon moun li anndan ki mande gras pou mwen, l vin sou pouvwa, li fè m abi. Se te toujou rankin ki t ap mennen nou, se te toujou kòmsi fas a fas, chire pit ki t ap mennen nou. Se sa k fè n ap remèt sa la. E sesi, li p ap chanje kounye a non. Se yon konsyans, tankou m toujou di, li p ap chanje. Men mesye, antouka Blaise, ann avanse, paske franchman, Ayiti, mande Ayiti padon papa. Jodi a ou sitwayen, demen ou gang. Wi, bagay la vin frajil nan peyi a. Kounye a Rudy Eveillard, an nou gade sa non mon frè. E, paske nou tèlman mete, nou te kòmanse avèk Latibonit e avèk Jacques Adair, epi nou te tonbe nan, bon, prèske la nou prèske chita avèk dè enfòmasyon, nou te gade dosye deklarasyon Pierre Espérance la pa rapò avèk sa k ap pase an. Kounye a ou di, kòman centre-ville la li menm, lè m di centre-ville, ou konnen tout barbecue an nèt, kòman sa ye, èske, bon, byen ke si te gen pi mal pa rapò avèk sa k te genyen avantyè, si m te, si jan w te di m nan, lè te genyen bandi ki te bay replik aprè frap dronn ki te bay nan Fontamara 27, e men pou kounye a, kòman sa, pou jounen jedi a, kòman sa te ye, kòman sa ye mon frè? Ah, Roody pa la non. Malerezman Roody pa la non, mezanmi, Roody pa la non. E Roody pa la, Roody pa la, Roody pa la. Ban m gade si m kapab jwenn nou, si m kapab bay, bon, m konprann sa. Roody ba nou yon bèl rale, men pa bliye non, e jan m te di an, e Jacques Adair, Jacques Adair, e misye kòmanse frape seryezman, ok. Misye kòmanse frape seryezman. Bon, antretan, ban m fon ti kal vini avèk sa. Paske la bagay la ti jan pran lòt dimansyon wi la. E se finalman vrèman se detèmine, se motive ke Etazini, Panama mobilize pou yo kapab egzakteman fè sa n rele voye fòs sa a, yon fòs vin ranplase e miltinasyonal lan, sa n rele MMS lan, e ki ta dwe ranplase mesye dam sa yo ki pa vle gen serye. P envite w rale ti chèz ba w pou vin ranmase bon jan nouvèl nan bon jan ti mamit. Depi sal de nouvèl nou nan Long Island, New York, avèk direktè nou ki se Fred Kaimit e mwen menm Valerio Saint Louis, nou pral enfòme w. N ap kòmanse aktyalite a kote ke nou prale nan Miami. Nan Miami, nou jwenn ke ekipaj bato gad kot ki rele Spencer te rapatriye 191 moun retounen ann Ayiti, madi 2 septanm ki te pase la, aprè ke yo te ba yo entèdiksyon avanse pi lwen sou dlo lanmè Miami an, e ki a apeprè 40 kilomèt nan nò Kap Ayisyen. Se depi nan vandredi ke ekipaj bato Spencer a te avèti gad kot ki yo menm ap siveye dlo lanmè distrik Sidès la, ke yo jwenn yo wè yon kannòt ki twò chaje ki te andomaje nan dlo entènasyonal yo. Lyetnan kòmandan Corey Arceneaux, ofisye lyezon gad kot nan anbasad ameriken an nan Pòtoprens lan, te di, e n ap site, Gad kot la angaje nan misyon nou pou nou pwoteje Amerik la lè nou sekirize fwontyè maritim nou yo epi anpeche moun antre ilegalman Ozetazini ak teritwa li yo. Li kontinye pou l di, Nenpòt moun ki eseye antre Ozetazini ilegalman pa lanmè ap entèdi rantre epi y ap rapatriye l an konfòmite avèk lalwa ak politik ameriken yo. Fen de sitasyon. Yon fwa ke gad kot yo jwenn moun abò yon bato sou lanmè a, yo sibi yon pwosesis pou detèmine idantite yo. Epi yo ba yo manje, yo ba yo dlo, abri ak swen medikal de baz avan ke yo rapatriye yo retounen nan peyi dorijin yo oswa retounen nan peyi kote yo soti a. Gad kot ameriken yo ansanm ak patnè l yo nan operasyon vijilans sa a ke y ap mennen sou dlo lanmè yo, kenbe yon prezans kontinyèl avèk resous ayeryen, resous sou tè ak resous sou lanmè nan dlo eta Florid yo. Dlo lanmè pasaj Windward lan, pasaj Mona a ak lanmè Karayib la anba kontwòl yo. Apwòch konbine sa ak plizyè etap nan operasyon ke yo rele Vigilant Sentry fèt pou pwoteje sekirite lavi tout moun sou lanmè pandan ke y ap anpeche yo antre ilegalman pa lanmè isit Ozetazini ak lòt teritwa li yo. Depi kòmansman ane fiskal 2025 lan, nan dat premye oktòb la, ekip gad kot yo te rapatriye 603 moun retounen ann Ayiti, konpare ak 857 moun ke yo te retounen ann Ayiti nan ane fiskal 2024 la. Lòt pwen nan aktyalite a, Etazini ak peyi Panama pwopoze fòmasyon yon nouvo fòs de 5550 sòlda pou al konbat gang yo ann Ayiti, avèk pouvwa pou yo arete e mete yo anba kòd. 2 peyi sa yo, Etazini ak Panama, mande Konsèy Sekirite Nasyonzini an pou yo otorize yon fòs 5550 manm avèk pouvwa pou yo arete manm gang ann Ayiti yo, pou ede sispann vyolans k ap ogmante nan peyi a. Depi ke yo te, alò 2 peyi sa yo te dekri aklè pwopozisyon ke yo fè pou rive transfòme fòs miltinasyonal Kenya a ki deplwaye kounye a nan peyi a an yon pi gwo fòs, daprè dokiman pwopozisyon rezolisyon an ke yo remèt bay Konsèy Sekirite Nasyonzini a e ke ajans de près Associated Press te jwenn yè mèkredi a. N ap raple ke premye kontenjan kenyen an te rive ann Ayiti an jen 2024 e fòs la te sipoze gen 2500 sòlda, men l te gen pwobableman, avèk pwoblèm ke yo te gen o nivo peyi Kenya, pwoblèm politik, nou sonje, avèk mank de finansman tou, enben fòs aktyèl la nan moman an andesou de 1000 sòlda. Gang yo pandansetan te vin pi pwisan depi asasina prezidan Jovenel Moïse an 2021. Kounye a, gang yo kontwole 90 pousan nan kapital Pòtoprens lan, epi yo vin elaji aktivite yo atravè tout peyi a. Gang yo komèt gwo zak tankou piyaj, kidnaping, agresyon seksyèl ak vyòl nan zòn riral yo. E n ap presize ke Ayiti pa gen prezidan depi asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse. Pwopozisyon rezolisyon sa a ke jiska prezan ki devan Nasyonzini, devan Konsèy Sekirite Nasyonzini an, ki gen 6 paj ladann, eksprime rekonesans anvè misyon Kenya poutèt ke l te dirije fòs miltinasyonal la. Men pwopozisyon an kontinye e li konfime, an konklizyon, sa ke Sekretè Jeneral Antonio Guterres la, Sekretè Jeneral Nasyonzini an, Antonio Guterres, te fè deja, li te deja wè ke an fevriye dènye, li te konkli ke fòs sa a, fòs MMAS la, pa t ap kapab kenbe vitès avèk ekspansyon dramatik sa a ke gang yo t ap pran ann Ayiti. E Antonio Guterres te di ke yo bezwen ogmante fòs sa a, fòs MMAS la, ki nan moman an Ayiti. Anbasadris ameriken an pou pa enterim Dorothy Shea, bò kote pa l, te anonse nan dat 28 dawout ki sot pase a la ke Etazini t ap chèche otorizasyon Nasyonzini pou mete sou pye yon nouvo fòs sipresyon gang. Pwopozisyon rezolisyon sa a ta otorize peyi manm Nasyonzini yo pou transfòme misyon MMAS la an yon fòs konsa an kolaborasyon avèk gouvènman peyi Dayiti pou yon peryòd inisyal de 12 mwa. Nouvo fòs sipresyon gang sa a t ap gen otorizasyon pou kenbe epi arete sitwayen ayisyen yo. Anbasadris ameriken an pa enterim Dorothy Shea te deklare ke fòs la ta gen ladann 5500 pèsonèl an inifòm avèk 50 sivil ke yo t ap peye ak lajan kontribisyon peyi manm yo ki yo menm volontè. Men li pa t presize si Kenya oswa nenpòt lòt peyi ta pral kontribye yo menm tou avèk twoup oswa lapolis ke yo pral devlope, ke yo pral deplwaye dimwens nan nouvo fòs sa a nan peyi Dayiti. Rezolisyon sa a ta otorize tou patisipasyon sòlda lòt peyi sa yo nan nouvo fòs la pou mennen operasyon endepandan ki baze sou entelijans ak siveyans pou netralize, izole e dekouraje gang ki kontinye menase popilasyon sivil la, vyole dwa moun epi febli enstitisyon peyi Dayiti. Nouvo fòs la ta va bay sekirite tou pou enfrastrikti ki kritik yo, ki enpòtan nan peyi a, tankou ayewopò ak pò yo, lekòl yo ak lopital yo. Akonpanye avèk lapolis ak fòs lame Dayiti, yo ta asire eben pwoteksyon dè zòn estratejik. Epi nouvo fòs sipresyon gang sa ta pral sipòte efò otorite ayisyen yo ap fè pou konbat trafik ilegal ak detounman zam ansanm ak materyèl ki gen rapò ak trafik zam nan peyi Dayiti. Pwopozisyon fòmasyon nouvo fòs sipresyon gang sa a avèk yon efektif de 5500 sòlda ke peyi Etazini ak peyi Panama pwopoze, jiskaprezan li devan Konsèy Sekirite Nasyonzini a pou yo ka arive apwouve l. Bon, vwala, sa se an grosso modo emisyon jodi an, men pa bliye gran nouvèl lan se ke Aprèmidi jedi an, nan Latibonit, nan Lyankou, Jacques Adair, ki se direktè depatmantal polis Latibonit, misye mete pye l atè, jan l toujou di l lan, an lyon devoran toutan, gen plizyè zèfèyis e bas gran grif ki tonbe, men gen kèk polisye ki blese lejèman. Mèsi tout moun, plis detay sou sa, se pou emisyon Kalfou Verite, mwen ak Désir Venès. Byen kontan genyen nou, mwen ak Rules Roudy Veillard.